Lanmò 100 Jou, fè konnen ke li leve tout bagay yo ale lakay li. E l deklare, Lanmò 100 Jou deklare li pare pou li bay Leta ayisyen tout 50 nan tout sa l pran yo, li pare pou l bay 50 ladan l, 50 pake, gwo gwo pake a lapolis syantifik pou yo fè tès sou yo pou gade èske se marigwana oubyen èske se stevia. Si m ta vle kwè sa l te di nan yon videyo ke m t ap swiv. Donk m panse ke jodi a la, pa dwe gen tèt cho nan sa k gen la, e fòk gen limyè ki fèt sou dosye a. Pa paske il s'agit de Andy Aped, de X ou de Z, e ke pa dwe gen limyè fèt sou dosye a. E sa m ap di tou, pa dwe gen kouri prese. Mwen gen moun k ap fè voye moute, k ap voye moute, o wi, poukisa se pandan lapolis e tande mesye a bay iltimatòm. Li te bay yon iltimatòm, paske dosye a te gentan nan men l. Lanmò 100 Jou bay iltimatòm a la fanmi Aped, paske l te gentan gen dosye a nan men l. Mentnan, èske lapolis t al atake Lanmò 100 Jou nan fyèf li? Lapolis nasyonal mennen yon operasyon sou Pon Taba. Lanmò 100 Jou jis Kwadèboukè, o fon de Kwadèboukè. E lapolis pa t mennen operasyon nan Lilavwa. Alò ke jaden an se Lilavwa? Lilavwa. Donk, jodi a la a, nou dwe chèche konprann èske se stevia, plant sa a, oke, pa definisyon, ki diferan de marigwana, oke, paske se gen anpil moun k ap pale, men ki pa konnen egzakteman de kwa s'agit-il. Èske se stevia? Èske se marigwana? Men nan kounye a la a, ce qui est interdit à la production en Haïti, m pa kwè li, alò, m kwè fòk ou genyen de lisans ki abilite w pou pwodui, pou fè pwodiksyon stevia ou de marijuana. E marijuana, li entèdi nan peyi Dayiti. Vwa pou stevia, stevia li menm tou, oke, moun k ap pale de stevia, e an Ayiti, nou pa kwè ke nou bay posibilite, yo bay, Leta ayisyen bay posibilite aske yon konpayi ta pwodui stevia nan peyi a. Alò, stevia, oke, nou pral gade, e selon definisyon yo bay pou stevia, oke. Ale, ale, ale. Stevia se yon edilkoran natirèl. Les édulcorants sont considérés comme des additifs alimentaires et sont donc assujettis à la loi et règlement sur les aliments et drogues. Donk, stevia danje pou le foie. Stevia, li danje pou le foie. Men, a la diferans de marijuana, li menm, ki se yon dwòg dous, èske stevia se yon dwòg? Ok? Est-ce une drogue? Selon enfòmasyon yo, selon les données, yo di ke non, la stevia n'est pas une drogue, mais un édulcorant naturel issu d'une plante. Elle est considérée comme un additif alimentaire et non comme une substance illicite. Yo pa konsidere stevia kòm yon plant ilisit. Mwen gen moun k ap kouri prezante sa Lanmò 100 Jou ap moutre a kòm stevia. Ni mwen menm, ni Pierre Martin, nou pa ka di li se stevia oubyen li se marijuana. Èske w la, Pierre Martin? Ou wè sa k pase la? Donk, se sa a. Nou pa kapab prezante sa Lanmò 100 Jou ap prezante a kòm stevia. Ke yo di ke stevia se pa yon dwòg, ok, men marijuana se yon dwòg. Donk la ou antre nan kalite. La, non, la, n ap fè diferans ant sa moun y ap pale. Gen anpil bagay k ap pale. Wi, men ekoute. Wi. Moun yo ap pale, y ap toujou ap pale. Kòrèk. Men nou menm, nou la pou n fè limyè. Wi, tout tan Leta ayisyen poko. Poko di anyen. E menm nou menm, fòk Leta ayisyen ede nou. Kòrèk, se polis syantifik la pou ede nou. Wi. Pa egzanp, yon bagay konsa, ki fè aktyalite nan nivo sa a, m pa wè Leta ayisyen pa ka fè 3 jou pou li pa di anyen. Ah, se klè, se klè. Fòk l asire popilasyon de yon bagay. Kèlkeswa sa l pral di a, fòk l asire popilasyon de yon bagay. Gen moun ki pral di, se yon zòn de non dwa, Leta pa gen kesyon de zòn de non dwa pou li. Pa gen bagay sa pa gen. Men tou n ap di tou, lapolis pa t al mennen operasyon kote Lanmò 100 jou sezi bagay yo. Lapolis te mennen operasyon sou Pon Taba, yo rekipere Pon Taba. Jiska Kafou Marasa. Men lapolis pa t vanse jiska Kwadèboukè, ni jiska Lilavwa. Lapolis pa t fè antre dè lye sou zòn kote Lanmò 100 jou fè ranmasaj la. Se pa ti ranmasaj non. E nan ramasaj la, gon bagay yo ankò nou poko, fòk nou wè li. Man, I gotta pick up all that glass. Nou wè li. La ankò, la ankò, m pa konn kòman. Il revient à la police scientifique de déterminer, d'infirmer ou de confirmer, s'agissant de la drogue douce, à savoir marijuana, ou bien de stevia. Epi lòt bagay ankò, èske nan twou y ap montre ki genyen zo mò, bagay sa yo, sa se lapolis syantifik ankò ki pral kapab detèmine, s'agissant de marijuana, de osman imen, èske se zosman moun, èske se, kisa bagay la ye? Donk se lapolis syantifik, se pa nou zòt Maten Deba ki pral detèmine, ki pral enfime ou konfime sa k pase la.